Bonjou, bonswa tout fanatik Evel Michel yo. Ebyen, jodi an nou kontan pou nou pote enfòmasyon sa a pou ou. Ebyen, mezanmi, n ap prezante ekskiz nou si ou wè ke nou pa lage videyo chak jou. Se byen sa. Alò, mezanmi, jan n ap gade sou ekran an, se enfòmasyon sa ke nou pote ba ou. Alò, n ap gade nou wè yon blan, nou wè Barbecue. Ebyen, se enfòmasyon sa nou pote pou ou. Enfòmasyon nou gen, nou pote pou ou jodi an la a, nou gen yon blan, alò, ki pale, ki pran rezo a pou li. Ebyen, li menm li di ou, li vire sou tout machin nèg Viv Ansanm yo. Li pa nan kache kò l. Li di w li menm, se nèg Petyonvil li ye. Blan an pale, l tèlman pale, l pale, l pale, ebyen blan menm frape anpil nan nèg ki pote non di yo jere pati gouvènman Ayiti. E blan sa li menm, li rankontre avèk Barbecue, li rankontre avèk Lanmò 100 Jou, e blan sa li menm fè foto ansanm avèk Lanmò 100 Jou. Alò, si gen moun ki ta renmen wè li, bon, byen petèt m ka eseye fè nou wè videyo an, men se enfòmasyon nou pote pou ou. Blan sa li rankontre ansanm avèk Lanmò 100 Jou, li rankontre ak Barbecue, ebyen blan sa li menm, li retounen lakay li, gade blan pale anpil bagay. Blan an di li menm, Viv Ansanm, yo pran mal la, yo pa ta sipoze pran Viv Ansanm mal konsa. Blan an fè konnen Ayisyen se youn nan nasyon, alò, ki restavèk blan anpil, anpil. Blan li ye, wi. Blan di konsa, Ayisyen ki pote non di ki gen nan gouvènman Ayiti an, se yo menm ki kenbe peyi a an otaj bay blan. Paske Ayisyen sa yo pa vle pèdi bout viza, Ayisyen sa yo pa vle pèdi kat travay, Ayisyen sa yo pa vle pèdi vwayaj, ebyen, tout sa blan yo mande pou Ayisyen sa yo fè, yo oblije fè l. Blan sa li fè konnen se Ayisyen menm ki mete peyi a nan pwoblèm, nan eta li ye, paske chak sa, e tout sa blan an pwopoze yo, yo aksèpte paske yo pa vle pèdi viza. Ebyen li menm li fè videyo menm li moutre w kote li ansanm avèk Lanmò 100 Jou, yo ap bay akolad, y ap fè foto ansanm. Sa vle di l al nan baz Lanmò 100 Jou menm. Li rankontre ansanm avèk Barbecue. Li menm li di w li se nèg Petyonvil, se Petyonvil li pran plezi l. E pou m byen di w, blan sa li menm, li pale kreyòl la jan w wè nou menm Ayisyen nou pale kreyòl la. Sa vle di, se pa yon moun pou di se lòt bò l soti epi l annik vin Ayiti a la konsa. Nèg sa yo se nèg yo ki gen anpil tan anlè Petyonvil. Nèg yo vire nan anpil baz, paske daprè deklarasyon misye, li pa sèlman rete anlè Petyonvil. Paske misye di w konsa li menm li desann nan tout baz popilè yo. Sa vle di lè w pran de Site Solèy, ou pran de anpil lòt zòn ankò, blan di w li menm li fè tout zòn sa yo. Li di w li menm li pa sèlman ret anlè a. Li menm li di w li viv sa ki rele sitiyasyon Ayiti an, ki gen Ayiti an, sitou Pòtoprens, li wè menm kòman Viv Ansanm ap fonksyone, li rankontre avèk nèg yo, e misye menm pale, li di w pwoblèm peyi an, se pa nan Viv Ansanm pwoblèm peyi an ye vre, men pwoblèm peyi an, se nan menm nèg ki swadizan di se k ap gouvène peyi Dayiti. Bon, e jwèt pou nou, fanatik yo. Alò, nou pral di kisa nou panse de blan. Pou fason blan sa ap pale a, èske nou panse blan sa fè pati gang Viv Ansanm yo? Paske blan sa pa vle yo pale Viv Ansanm mal. Èske blan sa li menm se an favè peyi Dayiti l ap pale? N ap tann tout repons sa yo nan pati kòmantè a. E nan pwen fò blan an touche an, l fè konnen Ayisyen ki mete peyi a nan eta l ye an paske Ayisyen yo pa vle pèdi bout viza yo, yo pa vle pèdi kay yo gen aletranje, yo pa vle pèdi kat travay yo. Ebyen se pou sa chak fwa blan yo mande pwopoze yon bagay, yo aksèpte. E li menm li se yon blan. Bon, alò, m ap mande pou nou fè tèt nou travay. Pou nou di m kisa nou panse de blan sa. E nou panse se yon bagay ki te ka rete sekrè, e li menm ankò l pibliye videyo kote l al nan baz nèg yo, li fè foto a nèg yo, li bay akolad a nèg yo. Bon, e lè nou fè yon ti retou, nou sonje te gen yon blan etan Site Solèy ki te konn ap pale mal de gouvènman an. Nou sonje yo te arete misye. Leta ayisyen te arete misye, mete l nan prizon. Sa te fè anpil pale. Apre sa, yo te chwazi lage misye. Apre sa, yo te chwazi lage l. Ebyen, blan sa li menm ki reparèt kò l ankò la, e non sèlman l parèt kò l, li fè videyo, li fè foto, kote l nan machin nèg yo, nèg Viv Ansanm yo, l ap vire, kote l al nan baz Lanmò 100 Jou, li fè foto a Lanmò 100 Jou, li pase men nan kou anbwase pou l moutre lemond antye li menm li rankontre ansanm avèk nèg sa yo. E jan de nèg sa yo nou deja konnen lemond antye pa vle wè nèg yo, lemond antye ap mennen a la rechèch nèg sa yo pou yo arete yo oubyen pou yo touye yo tanke kriminèl ki bloke yon peyi. E misye li menm li pa gen pwoblèm avèk sa. Li parèt tout kò l, li di w li menm li pa gen pwoblèm avèk sa paske e nèg sa yo pran pou kriminèl la, nèg sa yo pa yon vrè kriminèl vre. Bon, jwèt nan men nou, se nou menm pèp la k pral reyaji, nou pral di kisa nou panse nan pati kòmantè. E lòt sa ke nou gen pou nou di w ankò, e pa bliye, Pa gen lòt moun. Aprè Guy Philippe, pa gen oken lòt moun ankò nou panse ki ka jwenn solisyon sa. Tout lòt moun nou wè k ap parèt, alò k ap parèt kò yo, k ap fè repetisyon avèk sa Guy Philippe di yo, tout moun sa yo pral anba. Paske nou konnen yon sèl revolisyon an li ye, revolisyon an pa lòt bagay ke Guy Philippe. Ok. Alò kòm Guy Philippe li menm li pa vle pran peyi a nan fason ke e li ta dwe pran l lan. Alò menm pèp la ta wè l ta pran l lan. Paske nou konnen nèg sa li menm depi l di yon bagay li fè l. Men e se pasifik. An nou gade pou nou wè kòman sa ap ye. Pèp la kontinye mobilize. Malgre nou wè gen yon grenn vakabon, yon gang ale vit ki kanpe dan sou rezo an la. Li di fòk dcpj lage manda dèyè Guy Philippe pou yo mare l, pou yo mete l nan prizon, pou yo fèmen bouch li. Paske yo wè li se youn nan moun Alò, ki vle nan tèt peyi a pou jere Ayisyen yo. Men kenbe la. Veye anwo, veye anba. Paske pèp la pap dòmi kounye a, je pèp la ouvri. Moun yo vle a, se yo menm pou yo ba l. Yo mèt ap vin fè l dous, a bèl pawòl, pèp la pap pran l, pap bay. Alò, se videyo sa m te pote pou nou. E blan sa a, ki monte rezo an la, ki lage videyo, ki lage foto, kote l ansanm avèk gang yo, kote l ap vire nan machin ansanm avèk gang yo. Ebyen nou pral wè kisa leta ayisyen ap di avèk kesyon, avèk blan sa a. Kisa E gran peyi yo, alò sitou peyi kote blan sa sòti an, kisa y ap di ansanm avèk li? Antouka, jwèt nan men nou, pati kòmantè a, al reyaji, n a di sa n panse.